Ok. Jodi samdi, m ap fè yon ti flann, m soti Kanperen, bon m di, m vin Katiche, m di ban m fè yon rive Plenn Maten, se yon kote m renmen vini, nou konnen m renmen anviwònman, m renmen agrikilti, e m renmen yanm. Se konsa m ap pase, m tonbe sou yon pil yanm, men pa kiryozite, m vini, m fè yon pale avèk yon jèn gason, m wè kote yanm sa. Kounya la, e nan fè ti koze sa se yanm sa n ap gade la, se yanm makosèt. Se yanm makosèt, se yanm ke jèn gason sa ki nan developman, li achte, epi li trete l, li prepare l, yanm sa prale nan Nip. Donk se sa nou bezwen moun ki nan developman, nou bezwen moun ki renmen latè pou kapab fè peyi a vanse, pou kapab fè peyi a dekole. Paske nou wè Ayiti atè, Ayiti nan labou, Ayiti nou te konnen dantan lontan ki te yon paradi, li vin tounen yon lanfè pou pwòp pitit li. E kiyès ki lakoz? Se ankò, se pitit peyi Dayiti ki mete l nan sitiyasyon sa. Plenn Maten, nou konnen se yon zòn ki sitiye l sou nan Grandans, se nan komin Pestel. Èske Dichiti pa ko vrèman komin? Non, se Pestel. Se ki seksyon Pestel? Senkyèm. Senkyèm seksyon Pestel ke Plenn Maten li menm li sitiye l. Se yon milye, nou kapab wè tout mòn yo la, nou kapab wè se yanm tout kote. E se yon referans, se number one, nimewo 1 nan zòn nan, nan kesyon yanm. Tout moun ki gen pwojè sou yanm, yo ap bezwen vini, se Plenn Maten pou yo vini, pou yo vin fè demann lan. E y ap jwenn de founisè, de jèn sitou ki trè trè fouge, de jèn ki nan kominote sa a, ki ale swa nan agwonomi, swa nan semi-agwonomi, epi ki tounen Plenn Maten, non sèlman vin plante yanm nan, men vin ede moun k ap plante yanm nan pou yo kapab plante l pi byen pou ankò ogmante rekòt la nan Plenn Maten. Fè w gade yanm nan, n ap fè w gade l, se vrèman enteresan, se vrèman enteresan. Se yon vrèman yon bèl imaj. Men nou pa trete yo ditou, nou gon pwodui te konn mete ladan, nou pa mete. Wi, sa mande yon tan pou, sa mande yon tan pou fè preparasyon sa. E nou konn trete avèk Vidat. Vidat. E gen yon pwodui tou ki se Magozèb. Magozèb la li menm se li ki bon pou trete pouriti yo. Ok, ok. E Vidat la li menm, li la pou jere e pou trete ensèk yo ki nan yanm nan, tankou w ap gade mawoka. Wi, se sa m wè sou yanm sa yo. Non, sa se pa mawoka. Sa se rèk li gentan twò rèk. Sa e rèk li rèk li, ya, li pete. Kasiyis la, yanm kasiyis la, nou achte li rèk li pete, li fann. Wi. Ok. Nou pa gen mawoka nan sa. Ok. Men avèk tan, ti bout tan nou gen devan nou an, sa pral mande lè nou trete l, se lè yanm nan ap rete anpil, ke ou trete pou kenbe pi solid, ou konprann? Men la, nou pap gentan gen pouriti, nou pap gentan gen. Ok, ok, ok. Donk la depi l pran bon solèy. Wi, yanm sa li la pou 4 oubyen 5 jou. Se pa yon yanm ki gen twòp egzijans pou trete. Ah, se byen, se byen. Donk si n ap gade la, se yanm ki prepare, ki pou al plante. Yanm sa prale nan Nip. Se la gen pwojè. E fò n fè yon ti pale sou pwojè a tou, wi. Menm ke nou p ap twò long. Ok. Bonjou nou tout, bonjou nou chak. Nou konnen ke non pa m se Pierry. Nou konn chanèl YouTube mwen, nou konnen m trè trè aktif sou rezo a. Donk, sitou nan kesyon sa ki gen rapò avèk developman, avèk agrikilti, avèk elvaj. Donk jodi a nan kad vizit mwen, mwen nan Grandans. Nan Grandans, nan komin Pestel, men se lokalite Plenn Maten, kote ke nan kad vizit mwen, m vin rankontre avèk yon jèn gason. Men se jèn gason sa a ki pral prezante tèt li. Bonjou. Kòman w ye? Kòman w ye? W ap prezante w, non w? Non an se Marcel Vitel, mwen se yon jèn ki kominote Ti Plèn nan e ki ap fè devlopman kominote. Mwen se yon jèn agwonòm, mwen gradye an pilotaj an 2023 e mwen twouve se enpòtan pou ke mwen retounen nan lokalite a kote mwen leve pou vin ogmante kapasite agrikilti a avèk plantè nou yo. Nou la nou menm, nou la pou nou ede plantè yo teknikman pou yo pwodui pi byen. E kounya la nou menm nou retwouve nou la, nou nan faz komèsyalizasyon ke nou prepare yanm sa yo w ap gade la ki se. Sa se yanm kasis, kasis pousyè sa. Ok. Se nan kad yon pwojè ki gen non ICI e nan depatman Nip. Nou gen yon kòlèg ki nan Nip ki soutrete ansanm avèk nou. E se gras a mwen avèk nou ke nou la sou plas n ap prepare plan yo pou li. Ok, se yon trè trè bon travay. M kòmanse pa felisite ou. M kòmanse pa felisite ou pou bon bon travay sa. Ou se yon jèn agwonòm ki nan developman, ki al etidye. Gen anpil agwonòm ki plis wè chache travay biwo, men ou tounen nan kominote ou, non sèlman ou vin travay tè a kòm agwonòm e vin ede moun ki nan anviwònman an travay pi byen pou Plenn Maten kapab kenbe renome sa kòm katye nan ki tou pre Kanperen ki pwodui anpil anpil yanm. Monchè, mwen menm mwen se plis nan edikasyon ke m travay. Men se yon bèl aktivite. Yon bèl aktivite. Mwen menm gen yon paske lè m ap fè mini 7. Se nan kolye. Ok. Ok. Tout e nan kòmanse nan 400 a 500 gram. W ap wè tout, tout bout, tout bout nèt. Men depi w rive nan jen, jiyè, out la, e pa rapò. Ok, kòm nou t ap fè yon ti koze, m ap fè yon ti koze avèk yon jèn agwonòm k ap kreye richès. Donk nou bezwen moun jèn ki entèlijan, jèn ki pa bezwen travay sou biwo pou yo fè lajan. Donk se jèn sa yo nou bezwen. Des jeunes entrepreneurs, konprann, vin tonbe sou jenn gason sa a, kòm m te di nou, nan Plenn Maten, ki se yon kad. Yon kad paske se yon agwonòm ke li ye. Li te etidye Okay, li tounen lakay. Li pa al dèyè dyòb anndan ONG sou biwo, men li tounen lakay, vin travay latè, epi vin ankadre peyizan yo k ap plante yanm, k ap plante l de fason akayik, men l vin pote sa k rele konesans syantifik la ba moun yo nan kominote l, teknik pou yo kapab mye reyisi e kenbe estanda la nan kominote sa a, ki se yon kominote, yon katye ki sitiye l nan Grandans, nan, m kapab di senkyèm seksyon komin Pestel, ki gen renome kòm youn nan katye far nan kesyon yanm nan, youn nan katye ki pwodui plis yanm. Donk se avèk jèn agwonòm sa m ap fè yon koze. Donk, agwo, moso yanm sa yo, ou di m se pou yon pwojè ki nan Nip yo prale. Men konbyen youn koute la? Pou isi a la, nan peryòd sa la, kounye a la, se 80 goud. 80 goud. Se 80 goud li koute yon moso yanm sa ki pral yon plan. Ki pral yon plan, se 80 goud ke l kapab koute. Donk sa vle di ke yanm sa èske se nan jaden w li soti oubyen se achte w achte l sou mache a pou prepare e yanm sa yo nan kad kontra ke w genyen? Nan kad kontra, kòman sa konn toujou fèt? Lè mwen gen yon kontra ki elve, ke sa ka rive mwen gen yanm ladan ki soti nan jaden mwen, epi apre m fin prepare sa ki soti nan jaden m nan, pa rapò avèk kantite m dwe prepare, epi m achte rès yo pou fè preparasyon an, pou ka reponn a egzijans kliyan. Ok. Donk lè se sou mache, se ou rete sou mache nan zòn nan sèlman oubyen w ale nan lòt mache al chache yanm nan? Lè gen anpil demann. Pou mwen menm, antanke kad nan zòn nan, m priyorize zòn nan. Paske lè m ap achte yanm nan, m plis alèz lè ke se plantè nan zòn nan ki ban mwen yanm nan, ke m achte l nan men yo. E si ke kantite m bezwen an, li pa sifi nan zòn nan, m ka fè deplasman, m ale sou lòt mache yo, m al achte l epi m fin fè preparasyon m ap fè a. Ok. Donk nan kad sa, se ki ONG oubyen ki pwojè ki achte yanm sa nan men w? Yanm sa mwen, m prepare l pou yon fim ki estab nan Nip. Men fim sa li menm, se soutrete m soutrete avèk li. Lè w pale de soutretans lan? Soutretans lan kòmsi li gen yon kota nan e avèk ONG ki ap finanse ede plantè yo. Ok, ok. Kounye a la, fim sa, òganizasyon sa ki ap ede plantè yo nan Nip, se Lil an Nip Grandans Sid, ki se PASA, e ki fèt lan yon tan ki te fèt avèk, ki te, se te CECI ki t ap egzekite sou teren pou yo. Kounye a m kwè se ministè agrikilti menm ki responsab pou òganize pwogram nan. E kounye a la se fim sa li menm li pral revann yanm sa anndan PASA. Anndan PASA. Nan Nip. Ok, ok, ok. Donk, depi ki lè ou la nan zòn nan kòm founisè? Depi ki lè ou kòmanse avèk pwojè sa? Pandan se tan m t ap etidye, m te toujou ap chèche pou m te vin founisè, men sa pa t vrèman mache. Lefètke m fin etidye an 2023, m kòmanse jwenn kèk kontra avèk kèlke founisè ke m founi yo entran sa yo, kote m ba yo yanm, lè yo bezwen pwa, m ba yo pwa. Ah, ou pa nan yanm nan sèlman, ou nan pwa tou? Ok. Si moun nan bezwen pwa, m ka achte pwa ba li tou, m fè tout sa yo. Ok. Ou se yon jenn gason k ap brase. Kòm m di, m ap fè yon koze la avèk yon jèn agwonòm. Ou kapab reprann non an pou. Non an se Marseille Vitel. Marseille Vitel. Se avèk agwonòm Marseille Vitel ke m ap fè yon ti koze la. Se yon agwonòm sou kesyon e kilti yanm. Donk se yon ajan de developman, se yon, non sèlman yon agwonòm, nou konnen se yon ajan de developman, men se yon, tèm nan chape m wi, l ap tounen kanmenm, men se trè trè byen, e sa vle di ke, konbyen kontra konsa ou ka genyen nan yon ane? Ah bon, m gen omwen 5 moun m konn soutrete ansanm avèk yo. 5 moun, ok, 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 ok. Men sa konn vrèman elve. Tankou w ap gade nan pwogram ki sot pase la, te gen papè. Papè a, m te gen tout 5 moun sa m t ap founi ansanm avèk yo. E w ap gade, gen ladan yo ki gen youn, gen ki gen de, gen jiska 3 fim ki t ap travay anndan papè a. Ke lè sa a, papè a li menm li t ap pran 13 a 14 mil yanm nan men moun yo. Ok. Wè, nan men chak founisè, 13 a 14 mil yanm. E founisè sa a, se mwen ki travay pou yo. Ok, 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 ok. Donk se trè trè byen. Kòm m reprann pou nou, m ap fè yon koze avèk agwonòm Marseille, ki se yon agwonòm ki ap travay nan kominote Plenn Maten. Kominote Plenn Maten, se yon kominote ki sitiye li nan Grandans, li nan senkyèm, se senkyèm seksyon komin Pestel. Donk se yon yon kominote trè trè rich ki pwodui non sèlman yanm, pwa, manyòk dous, kisa nou pwodui ankò? Bannann, bannann. E yo fè pwa tou, w ap gade mòn yo ki sa ki la, wi, se pwa yo pral plante, donk se, ok. E apre pwa la, w ap gen, yo pral fè kawòt, chou, pwawo ladan yo. Donk, apre nou fè kawòt, nou fè chou, nou fè pwawo, pwavon, piman, se yon kominote ki trè trè rich. Wi, kilti marechè a yo fè l. Kilti marechè la yo fè l isi a anpil anpil. Nan ki zòn ou fè jaden paw? Ah, ok. Ok. E se vre n ap fè kilti, n ap travay, men ki enkonvenyan nou rankontre? Ki ankadreman nou ta bezwen? Èske nou jwenn ankadreman ministè de la kilti? Èske nou jwenn ankadreman ministè de lanviwònman? Kòman sa ye pou ou kòm agwonòm k ap travay nan kominote Plenn Maten, sitou nan filyè sa a, e ki atire anpil moun? Gen anpil moun k ap fè chou gra yo, wi, k ap fè kòb la sou do peyizan yo, wi, nan yanm nan. Anpil moun, wi. Ah bon. E pou byen di w, pou nou menm nan kominote sa, e jan m ap di w la, li pa gen manti ladan l, komin Pestel se yon komin ki benefisye anpil, anpil avantaj pou yo ta avanse. Men se nan faz, se nan fason pwojè yo fèt ke bagay yo vin pase yon jan mal. Paske si w ap gade estatistik ki, statistik e bilan ki envesti nan komin Pestel, monchè sa di anpil. Men e plantè yo vrèman viktim nan kad pwojè yo. Paske lè pwojè a vini li fèt, li vin fèt. Pwojè a fèt pou plantè yo, men pwojè a pa fèt avèk plantè yo. Kòmsi lè w ap moute yon pwojè, ou ta dwe vini nan zòn nan, ok, ou chita avèk plantè yo, ou di yo, ok, men sa w ap fè. Kòman yo wè l? Èske yo wè gen avantaj yo ladan l? W ap gade tankou w pale de ki sa ki deranje nan agrikilti a. Pou Plenn Maten, nou pwodui anpil e nou bezwen anpil moun ki pou vin pwodui avèk nou. Kisa nou menm n ap pwodui vrèman, men plantè yo vin, gon seri de plantè ki vin pa kapab ankò. Kòman mendèv la li egzajere nan zòn nan. Lè w pale de mendèv, mendèv la egzajere. Konbyen pou w peye pa tèt? Bon, m konnen gen plizyè Gen, bò lakay mwen gen avanjou. Avanjou, lontan, ou te konn peye moun sa yo 100 goud, 125 goud. Kounye a la, pou peye yon avanjou la, w ap peye moun nan 250 goud pou avanjou a, epi w ap ba l kleren, w ap ba l manje. Avanjou a l kòmanse de 6 è. 6 è a 9 è. A 9 è, tèt chaje, 3 zèdtan. Moun sa a l ap manje. W ap ba l kleren. Sa k fimen sigarèt, w ap ba l sigarèt. Epi bon, ou wè mendèv la vin egzajere. E pou moun ki pral fè jounen an menm, l ap kòmanse de 7 è pou midi. Moun sa a li di 150 dola pou ba li. 150 dola pou ba li. E w ap ba l manje, w ap ba l kleren ladan l. Ou wè bagay la vrèman egzajere. E gen yon lòt pwoblèm ankò, se angrè a. Angrè a, angrè a vin vrèman. Konbyen yon sak angrè vann kounye a? Kounye a la w ap peye sak angrè a 700 dola, ti piti a. Ti piti a? Ti piti a. Èske nou jwenn li achte nan kominote a la? Non, pou Plèn Maten pa gen. Se Kanperen. Ah, Levi? Levi? Kanperen gen plizyè zòn. Gen plizyè kote? Ok. Se 700 dola l vann kounye a? 700 dola. Ok. Ti demi sak la. Ok, ok. Ok. Sa vin bay yon pwoblèm. Moun yo vin kòmsi pa ka pwodui paske w ap gade avèk sistèm angrè a yo te vin devlope a, kounye a si moun nan pa mete angrè nan jaden an, li p ap bay anyen. Yo di tè a, li p ap bay anyen paske l abitye avè l. E sa vin yon deranjman pou sòl la tou paske nou menm n ap kreye yon mwayen pou ke plantè yo vin diminye sou kantite angrè chimik yo te konn ap bay. Nou pral, nou gen fòmasyon e nou kòmanse avèk, nou kòmanse fè fòmasyon pou plantè yo avèk e nan sistèm bay biyopestisid la. Nou kòmanse fòmasyon an, gen yon òganizasyon nan zòn nan ke nou ap bay asistans nou avèk li e nou kòmanse fè fòmasyon sou pou plantè yo sou biyopestisid, kòman pou yo fè pestisid e avèk fèy ki disponib lakay yo san ke yo pa al nan achte e pwodui sentetize yo tankou kirakon, lwil e chou yo, ou konprann? Ok, ok. E kounye a la, n ap gade kòman nou ka diminye nan sa yo. E trè byento nou pral fè fòmasyon pou yo tou e sou kesyon konpòs angrè natirèl nou, kote moun sa yo lè yo vin kòmanse ka itilize, paske nou konnen li difisil, li pa fasil vrèman pou fè yo adapte avèk sistèm sa. Ok, ok. Konprann sistèm bio a, li, sistèm bio a li vrèman bon, m sonje lè m piti, lè m ap leve la m lan e primè, nou te vrèman alèz ke tout jaden nan zòn nan se te natirèl, pa t gen kesyon angrè, bagay sa yo, e yo te konn fèt nòmal. E kounya la, si ou gen yon espas tè e ou pa mete angrè ladan l, ke ou vin wè pa gen randman ki ka bay. E randman sa n ap chèche a, nou detwi sòl la tou avèk angrè sa. Ok, ok. Men, e nan kad angrè a, ki se yon eleman enpòtan pou kilti yanm nan. Paske si nou pa mete l, nou p ap jwenn yanm vre. Men pa gen sibvansyon kote ministè de lagrikilti pa konn sibvansyone nou? Ah non, se sa yo nou bezwen nan men ministè a. E sa k fè m di w, lè ministè a ap fè pwojè yo, e moun yo yo menm yo te gen dwa se sibvansyon yo te bezwen. Men lefètke yon grenn moun e nan kad pwogram sa, ou te ka vin la, moun nan te ka e benefisye 50 mil goud a 100 mil goud nan pwojè a. Men si se ministè a k t ap fè l, ministè a k ap vini, li chita avèk plantè yo, ok, ou pral ban m yanm, se pa yanm mwen bezwen, se angrè m bezwen pou m mete nan yanm nan. E yanm m gen deja, m pa gen pwoblèm, ban m angrè pou m mete ladan l. Epi, sibvansyone angrè a pou nou, ban nou l on ti jan, menm lè nou ta achte l, ou p ap fè nou kado l, men ban nou l on ti jan, e nou bezwen yon biwo. Tankou n ap gade, nou gen bak nou yo, biwo kominal agrikòl nou yo ki nan kominote a, bon, yo prèske pa itil nou anyen. E w ap gade Plèn Maten, yon zòn ki ap travay konsa, ki gen agrikilti a ki vrèman elve, sitou nan yanm, nan marechè. Paske si w ap pale de yanm, ou pa pale de Plèn Maten, ou pa ko di anyen. Donk se referans lan, se, w ap pale de, se nimewo 1. W ap pale de kilti marechè, ou pa pale de Dichiti, ou pa gen anyen. Ok. Ou pa di anyen. Ebyen kounye a la, ministè a, kounye a la, avèk e bak yo ke li mete nan komin nan, w ap gade nou menm Plèn Maten, si e pa nan yon fòmasyon m ale nan komin Pestel oubyen nan yon lòt kote, m p ap jwenn, m p ap rankontre avèk direktè bak la. Men sa parèt yon ti pe dwòl tou pou yon fòmasyon k ap fèt. La se basyon an, m kapab di se kominote pivo a nan kesyon kilti yanm nan. Men n pa ta bezwen al pran yon fòmasyon jis Pestel. Poukisa se pa, yo pa vin ban nou fòmasyon an la a? Nan sans m ap di w la, se sa k fè m di w ke biwo kominal agrikòl la, li pa fonksyone pou nou vre, se pou yo l ap fonksyone. Paske si nou gen biwo kominal agrikòl nou ki Pestel, gran zòn sa a, nou pa ta sipoze pa rekonèt direktè a. Pa gen yon moun nan zòn nan. Si w wè yon moun nan zòn nan tankou yon kad ki rekonèt direktè bak la, se nan yon fòmasyon l ale l rankontre l, men se pa nan zòn nan direktè a vin chita pou l fè moun yo fè familyarize avè l pou pale avè l, pa gen sa yo menm. Ou konprann? Pa gen sa yo menm. E sa m ap di w, ministè a gen yon lòt travay pou l fè, ke pou l rapwoche l de plantè sa yo, paske plantè yo bezwen vrèman asistans nan men ministè a, fòk ke yo vini pou vin ankadre yo vrèman nan sans li dwe ankadre yo. Se pa lè gen yon pwojè ki vini pou ministè a gen reprezantan l ki vin travay avèk pwojè a. Se pa sa. Ministè a dwe vini pou vin chita avèk plantè yo pou konnen ki pwoblèm y ap konfwonte nan agrikilti a, ki sa ki deranje yo e ki sa li ka pote pou yo. Se sa nou bezwen nan men ministè a. Ok. Donk, lè nou, lè yanm nan gen anpil rekòt, èske nou pa konn jwenn pwoblèm pou nou vann nan, pou vant lan? Èske nou pa konn gen pwoblèm pou nou ekoule pwodui a? Ebyen, kounye a la, gen yon sèl bagay ki konn ede nou nan zòn nan, se lè pwojè a, pwojè yo vini, ke kèlkeswa kantite yanm ki genyen an, yo pran l. Men aprè sik pwojè a fini, tankou w ap gade, pwojè a kòmanse nan fevriye, l ap fini mwad out la la. Apati de 15 out, pwojè kanpe, tout bagay lage. Kounye a la se sou mache a ou pral wè yanm nan pral nan gagòt la kounye a. Ok, ok. Wi, si e pa pwojè a nou pa gen anyen nou ka fè yanm yo se swa ou plante l ankò oubyen w al gaspiye l nan mache a. W al gaspiye l sou mache a, m konprann sa. Paske pa rapò avèk pwoblèm wout la, mwen menm e kisa m ap mande ankò se pa ministè agrikilti la sèlman, se leta. Se leta, kisa? Pase yanm plenn maten an, li lan tout peyi a. W ap gade nou te konn gen moun ki te konn soti lan nò vin achte yanm nan la. Vin achte yanm nan la pou ale lan pwojè lan nò. Eben kounye a la e tout moun nan zòn nan e m te kapab di 30 pousan moun nan zòn nan e se sara yo te konn fè, gason kou fi, achte yanm nan la. Chaje machin, moute Pòtoprens avè l. Kounye a la koz e Kwabosal la vin kraze, pa gen e wout ki pou plantè yo e ale koule pwodui sa yo, kounye a yo oblije rete nan men nou la, y ap gaspiye. Tèt chaje. Wi. Ebyen, Agro Marseille, m kontan fè yon pale avè w. Se yon ti koze m ap fè avèk o pye leve menm, paske nou pa t gen randevou. Nou pral gen pou n pran lòt randevou, fò n al vizite jaden. Gen anpil bagay nou kapab pale sou kilti yanm nan. Kote ke, san ezite, Agwonòm Marseille, ki se yon kad, yon jèn ki etidye agwonomi nan Inivèsite Polivalant dè Kay, ki se UPH. M te etidye syans di devlopman la. Avan te gen syans di devlopman, UPSAC. Avan te genyen l, wi. Syans natirèl. Wi. Men m te gentan etidye syans di devlopman UPH. Dakò? UPH te genyen l avan. L te genyen l avan. M te fè syans di devlopman. Sa vle di anpil kou te pran nan agwonomi yo, m te pran yo tou, sitou nan anviwònman, devlopman, mwen te pran yo. Donk, kote ke m ap fè yon ti koze avèk li, k ap pale nou de kilti yanm nan, de enpòtans kilti yanm nan nan vi moun e Plenn Maten, paske m konnen gen anpil moun Plenn Maten ki gen bèl kay okay, ki achte machin, ki fè anpil bagay. Se gras a kilti yanm nan. Se gras a kilti yanm yo fè edikasyon pitit yo, yo konstwi, yo achte machin, fè anpil bagay, reyalize anpil bagay. Men, se pa lamann ki tonbe, men se anpil sakrifis, se pa vre? Paske ou pale m de mendèv, e aksè yo, pafwa pou moun nan travay, travay tè a byen nan mòn, fò l gen bèt pou l al asire transpò, sa mande. Bèt la pa ka ale tou, yo oblije rete la. E la m ap di w, Leta li gen anpil travay pou l fè. Wout agrikòl nou yo, yo sipoze fèt. Men sa k fè m pa t twò panche sou li, paske m konnen vrèman nou pa gen yon Leta responsab vre. Kòmsi si nou al pale de, nou pale de wout nasyonal la ki bloke, ki pa ka debloke pandan yon pakèt tan. Si wout nasyonal la bloke, Leta li pa chèche debloke l, kòman nou pral pale de wout agrikòl yo? Èske vrèman gen aksè fè yo vre? Paske w ap gade gen de zòn, tankou Plèn Maten la, li kòmanse satire avèk yanm nan, nou ta sipoze ale pi lwen avè yo. Kòman nou prale? Èske gen wout? Paske moun ki te deja dèyè a, yo oblije ravanse pi pre wout la pou yo ka ekoule sa yo genyen an, yo pa ka rete avè l lwen an. W ap gade gen de sak yanm n ap achte la. Nou ale nan raje a, nou achte sak yanm nan. Gen sak yanm ki vini jiska 400 goud pou l vini bò lari a. Ok, ok, ok. Jiska 400 goud. E kote k pi lwen menm, li pi chè. Ok. Ebyen, kòman w vle di m, yon moun ka gen 100, ka gen 100 a 200 sak yanm nan yon espas ki lwen, li pral peye 350 a 400 goud pou l vin bò lari a avè l, e l pral vin e pa gen mache pou li, kòman ou panse l? Moun sa, yanm sa yo, yo oblije rete san plante nan jaden an, yo rete la, yo gaspiye. Men si moun nan te gen wout, machin nan te ka nèk ale, li pran l. W ap gade, on sak yanm soti Plèn Maten pou ale nan mache Kanperen, l ap peye 150 goud pou ale nan mache a, e w ap pran l nan menm zòn nan pou vini bò lari a, l peye 350, 400 goud. Si l pi pre, l peye 250 goud. Se vrèman difisil, se vrèman difisil, men kenbe, kenbe pa lage, kenbe pa lage. Bon, kon di moun yo di gon jou l ap jou. Bon, nou espere sa. Nou espere sa, donk, mesye ap pran konsyans, vi sa k ap pase o nivo entènasyonal, vi trètman ke y ap enflije Ayisyen. Donk, mesye yo fò yo tounen sa k rele a layisyènte pou n tounen vin valorize sa nou genyen lakay nou, vin ankadre e valè nou yo pou nou kapab e pèmèt ke peyi a li respekte. Respè, lè nou kapab bay tèt nou manje, lè nou kapab viv kòm moun lakay nou, lè sa entènasyonal la kapab respekte nou. Avèk ou, e si w ta gen yon ti mesaj w ap voye pou moun responsab yo, sitou moun ki responsab, ki nan anviwònman, ki nan agrikilti, se kisa, ki mesaj ou t ap voye pou yo? Enben bon, e kisa ki t ap vrèman enpòtan pou nou? Lè n ap gade fason ke nou menm n ap evolye la, ke nou ta renmen ke agrikilti a, ke yo pote yon kout je ki pi elve sou li, ke vini jwenn plantè yo. W ap gade nou gen anpil jèn ki fin etidye oubyen ki te la, ki deplase, k al pase mizè Sendomeng, epi kounya la ki lan Etazini, ki lòt kote, yo te ka la, men nou menm nou oblije rete la pou nou bay sipò nou avèk agrikilti a, pou nou wè kisa nou ka fè. Ebyen, n ap mande Leta chèche rejwenn nou pou ke nou menm nou familyarize ansanm avèk li, pou li wè pwoblèm nou, pou wè kòman nou ka avanse ansanm pou agrikilti a ka pran plis echèl, paske n ap gade se agrikilti ki kenbe peyi a. San agrikilti a nou pa ka fè anyen ankò. Ebyen kounye a si toutfwa nou ta jwenn asistans ministè a, ke li akonpanye plantè yo nan sans li dwe akonpanye l, nou panse ke nou ap avanse pi byen e peyi a ap kapab jwenn manje nòmal san ke pa gen okenn kontrent, anyen menm. Se sa. Agwo Marcel, si yon moun ta vle antre an kontak avèk ou, se ki nimewo, sou ki nimewo li te kapab jwenn ou? Bon, nimewo nou ka antre an kontak se 48 15 88 65 ki se WhatsApp mwen, m pa resevwa apèl sou li. E nimewo m resevwa apèl se 55 72 19 71 ki se Natcom. E ki dènye mesaj w ap voye pou dyaspora? Ou konnen lè w lage yon videyo se dyaspora k gade l, moun sa yo gen anpil nostalji. Yo ta renmen vin Ayiti. Gen anpil ki deal avè m, ki achte poul nan men m, pandan ke o nivo entènasyonal y ap devlope poulaye yo, sa vle di y ap prepare retou yo. E prepare retou yo, li pa sèlman nan kesyon poulaye, li nan kesyon agrikilti tou. Ki mesaj ou kapab voye pou moun nan dyaspora yo? Paske se yon fòs li ye, fòs ekonomik peyi a. Ebyen, kounya la, nou menm nan zòn Plèn Maten, paske agrikilti Plèn Maten an, li pa, nou pa bezwen l sèlman pou nou. Paske agrikilti a kisa, yanm nan li menm, li bezwen anpil bra pou l fonksyone, pou nou avanse avèk li. Si tout fwa nou te kapab jwenn dyaspora yo ki deplase vin envesti ansanm avèk nou. E ede nou tou. Ede nou. Epi pandan y ap ede nou, e gen anpil ladan yo ki gen ekspètiz nan yanm, ki te ka ban nou plis pivo nan kesyon yanm nan, e ki te ka rann yanm nan tou, nou kapab ekspòte yanm nan ale nan lòt peyi. Paske m konnen gen nan dyaspora yo, anpil nan dyaspora yo ki gen kapasite sa, ki ka vini rasanble ansanm avèk plantè yo, epi pou nou a wè kòman yanm nan te kapab pa rete sou mache lokal la sèlman, li kapab ale sou echèl mache entènasyonal la tou, kote nou te kapab, e pandansetan nou ap pale de pèt n ap fè la, ke nou te kapab pwodui yanm nan, nou bay li aletranje, ke nou fè plis kòb, li t ap pi bon pou nou. Sa n ap mande dyaspora, li kapab si tout fwa yo vle, yo vle vin fè lakay yo avanse, n ap tann yo nan zòn Plèn Maten pou nou avanse ansanm avèk. Donk se mwen menm Pierry, nou konnen n abitye avèk mwen kòm kreyatè kontni. Mwen t ap fè yon ti koze avèk agwonòm Marseille ki ap viv nan lokalite Plèn Maten. Plèn Maten se senkyèm seksyon, nan senkyèm seksyon, nou kapab di komin Pestel. Lè w wè Pestel, ou wè, depi w wè Pestel, ou wè Guy Philippe an jeneral. Donk, depi yon moun wè Pestel, ou pa wè lòt moun, ou wè se komin Guy Philippe. Donk, m gen anpil lòt zanmi, nòmalman, e fanmi Bernard e Pestel. Donk, se yon jèn k ap kreye richès, yon jèn ki renmen anviwònman, yon jèn ki renmen latè, yon jèn ki renmen agrikilti, ki etidye agwonomi, men ki tounen lakay li, non sèlman li vin plante yanm, men vin ankadre tout lòt moun k ap plante yanm yo pou zòn nan kapab pwodui plis yanm. Donk, Plèn Maten se yon katye ki pwodui plis yanm, m kapab di, nan zòn nan. Se yon katye nan Grandans, se katye ki pi pre Kanperen. Se katye ki pi pre Kanperen, lè w fin pran Katich, touswit aprè, aprè limit lan, w tonbe Plèn Maten, w tonbe nan Grandans. Donk, se katye ki pi pre komin Kanperen, se yon mèvèy. Donk, se yon tanperati ekstraòdinè. Lè w vini vè 6 zè Plèn Maten, monchè, ou ka gen pwoblèm, men m renmen tanperati sa mwen menm. Epi, yo fè tout kalite kilti. Akote yanm nan, kilti marechè, yo fè bannann, yo fè tout lòt kalite, m kapab di kilti. Donk, se yon kominote ki trè, trè rich. Donk, Agwo, mèsi. Donk, se pa, se premye ti kozri nou. Se o pye leve, paske n pa t gen okenn randevou. Se nan kad vizit m vin rankontre w. Donk, n ap gen pou nou fè lòt rankont, m ap gen kowòdone w, pou nou kapab pote kominote sa pi lwen, fè plis moun konnen Plèn Maten, fè plis moun konnen kilti yanm nan, fè plis moun konnen enpòtans yanm nan, non sèlman an Ayiti, pou kominote a, men vann Ayiti de fason pozitif o nivo entènasyonal. Paske mond lan, avèk teknoloji a, li vin yon pla men. Se globalite avèk teknoloji a, se yon zouti ke nou genyen pou nou vann Ayiti, pou mete Ayiti an kontak avèk lòt peyi ki ta renmen pwodui yanm nan. Moun yo konn ap pale m Ozetazini, yon ti moso yanm se yon pakèt lajan ke yo peye l nan makèt. E sitou, lè yanm nan se yon yanm byo l ye, san angrè, ou konnen se domèn ou, e agwo. Donk, se yon ti pakèt lajan yo peye l. Donk, alò ke, men richès. Se yon peyi ki rich. Ayiti, gade, gade yanm, sa se pou plante. Se yanm ki te ka manje, men nan sousi pou pèmèt ke yanm nan lòt depatman benefisye, li soti la nan Grandans, nan komin Pestel, nan lokalite Plenn Maten, pou l ale nan Nip. Donk, se sa, donk, le développement, développement se ale eparpiye yon pwodui ki enpòtan, yon pwodui ki enpòtan pou kapab mete manje nan asyèt nou, pou Ayisyen kapab manje avèk fyète, avèk dignite. Donk, mèsi Agwo, Agwo Marseille, par le fait ke ou pa t ezite e fè ti antrevi sa avèk mwen. N ap kenbe kontak epi m ap gen pou m tounen pou n kapab fè yon lòt ti koze, non sèlman sou yanm nan, men sou lòt pwodui ki enpòtan, ki kapab ba, sitou pwodui mareche yo, m kapab di, ki kapab bay lajan rapid, paske nou bezwen de pwodui. Yanm nan, l ale jiska 9 mwa, patat la, se rapid, chou a, li rapid, pwavwon an se rapid, bagay sa yo kapab bay lajan. E lè moun nan li rive fè pwavwon an, lajan pwavwon an ka ede l achte angrè. Lajan, si bò isi a fè tomat, lajan tomat la ka ede l achte angrè. Lajan kawòt la 3 mwa, li ka ede l, menm ke l pa ka pran tout angrè a, men l a ede l pran yon 2 sak, yon 3 sak. Donk nou bezwen.